Nou pa janm gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn anyen de ou. M ekri w anpil e m rele w anpil tou. Mèch, m pa madanm ou. M pa fanmi ou. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout depan de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Gardy Laury, medya pa lòt ke Radio Télé L'Origine. Nou pral fè yon ti pale sou dosye mechanste a vrèman ki ap bay anpil, anpil pwoblèm, anpil moun gen pwoblèm, atis yo kòmanse santi vrèman ke sa a pa gen jwèt ladan l, paske vrèman fason ke Mechanste disparèt la la a, pyès moun pa gen nouvèl de li, menm mennaj li pa genyen, frè l pa gen nouvèl de li, sa vin bay plis pwoblèm, anpil moun ap pale, chak moun vin avèk vèsyon pa yo. Nou gen Marshall li menm tou ki te fè pati, ki te patisipe nan youn nan pwogram ke Mechanste, dènye pwogram ke Mechanste te fè nan lakou Bayamas la. Li pral esplike nou kòman sa te ye, epi nou gen lòt mesye yo tou ki pral bay vèsyon pa yo tou, kòman yo konprann li. E Izolan li menm tou, li konfime a 100 pou 100 ke Mechanste te di l ke l ap sòti, l ap pran bato pou l ale Miami, swa Miami oubyen Bahamas, Ayiti a poko nan plan l menm, menm, menm. Ann al tande avèk mwen Marshall kòman li menm tou li t ap pale de Mechanste, kòman sa te ye pou li, e se youn nan moun vrèman ki pouse anpil, anpil pou dosye mechanste sa. Ann ale Marshall esplike nou kòman sa te ye Marshall. Nou pa janm, nou sou yon semèn edmi nou pa janm gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn anyen de ou. M ekri w anpil e m rele w anpil tou. Mèch, m pa madanm ou, m pa fanmi ou, men ou s on frè pou mwen. Paske nou kolabore 2 fwa deja. M se dènye atis ki monte menm avyon avè w n al Bahamas. M se dènye atis ki pran stage avè w. M se dènye atis tou ke ou te di ou fit avèk li paske ou bay randevou pou 2025. Pou nivo talan m, ou fè sa pou mwen. Frè m, pa gen moun ki gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn kote w ye. M ap soufri e m panse nan kalib atis ke w ye, pawòl sa ta dwe pale plis. E m chak jou m pale ansanm avèk madanm ou. Chak jou m pale avèk mesye Bahamas yo. Pa janm gen anyen ki di. Pa gen moun ki konnen sa pou fè, sa pou di. M panse fòk nou jwenn yon rezilta final. Fòk nou konn sa l ye a. Fòk nou konn sa k ap pase a. Nou pa kapab ankò. Nou bouke, bagay la di. Fòk nou konnen sa k ap pase a. E jan m sot di l deja, nivo atis Mechanste, Mechanste se yonn nan atis nan nouvèl jenerasyon sa ki gen plis talan. Pawòl la dwe pale, li dwe rive kote pou l rive a. Fòk nou konnen sa k pase, ki sa k genyen. N ap soufri anpil. Se sa k fè m fè ti videyo sa. E m pa swete fè yon lòt videyo ankò. Ann al tande kounya Ti Joe avèk Ti Joe ki t ap pale. Mwen menm blan bagay mechanste a tèlman frape m e jan w di jodi a nan pòs ou lage a m panse se ayisyen ankò ki fè mechanste pran ris sa e moral li pa wo ase menm jan avèk yon pakèt nou menm ki chwazi rete nan peyi a e ki fè sa rive paske mwen menm depi mechanste kwaze m se bagay pati sèlman l pale avè m. M sonje dènye fwa m dènye fwa m pale a Mechanste m di misye jan m wè w ap pale a la sanble si w pa pati tèt ou ap pati men paske se pati sèlman pati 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 paske nou nan yon sosyete menm lè w fè tout efò menm lè w vizite tout lòt peyi yo fè w konprann depi w pa al Etazini ou manke yon bagay nan sosyete a kòmsi Etazini an se yon reyisit total kapital li ye pou yon pakèt ayisyen e m panse se sa k fè jodi a bagay yo rive nan faz yo rive a. E kounye a sa k pi di an, se konn kòman n ap stope sa, ki jan nou ka repati bagay yo. Ban m mande w yon bagay Zo. Men menm misye te gen konvèsasyon pa l avè m sou sa tou. Men m gen enpresyon misye pale avè m yon jan, li pale avè w yon jan tou. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, se nòmal, sa depann de ki rapò w gen avèk yon moun. Gen de moun ou ka pi close ke li ke yon lòt. Nan ki peryòd, èske misye te pale avè w ke l pral fè afè bato a? Wè, wè, wè. Li te di w sa? Wè. Li te di m sa. Li te di m sa, jan l te di m sa, e m kwè dènye fwa m pale avèk Mechanste, m te ka 29 konsa. 29. anvan 4 jiyè. Sa vle di l te ka. Ki lè misye kite? M pa vrèman konn lè misye kite, paske mwen menm m te dekouraje l sou sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske m panse Mechanste te gen yon kòb li t ap chache prete, oke, pou pandan l lòt bò a, gen yon moun ki te gentan vòlè kòb li, epi misye t ap eseye chache yon kòb prete. E mwen menm mwen te di misye tounen Ayiti, paske lè yo kenbe w e Bahamas, e viza w fini, yo di m omwen si w pa gen kòb pou w bèl tèt ou a wout, ou gen 6 mwa prizon apre pou yo depòte w. Se sa yon moun ki te di m. E pandan m ap pale avè w la, m gen yon moun ki pwòch mwen, ki nan baz mwen, ki nan prizon Bahamas, oke, e ki t ap fè menm wout avèk Mechanste. Li menm yo pa arete l sou dlo, yo arete l paske viza l fini, yo arete misye. Ou konprann sa m vle di w la? So, e misye te di m, yo te ba l, sou 22 jou m te pran nouvèl li, li di e lè sa yo ba l telefòn li pou l rele moun, li di l gentan fè yon kontak, yo te mande l yon afè de 1500 dola ameriken pou yo ka depòte l. So, mwen menm m te toujou, dènye mesaj mwen avèk Mechanste, ke m te di Mechanste, so tounen Ayiti, e misye te reponn mwen, e konvèsasyon sa la avè m nan telefòn mwen, misye reponn mwen, li di m konsa, USA oubyen Bahamas rete nèt. Ou konprann? Ben, sa se te konvèsasyon Mechanste avèk Izolan, Ti Joe. Ann al tande Roody, kòman l te konprann sa tou li menm. Kòman l konprann dosye sa a. Roody, ann ale. Dlo pou l rive. Daprè jan nouvèl yo di an, misye te sou dlo pou l rive. Men malerezman, until now nou still poko tande, nou still poko tande nouvèl yo. Talè a m te oblije fè yon tweet paske moun yo ap di Roody pa pale, Roody pa di anyen. Men kòman pou m pale nan yon dosye ke m pa konprann, ke m pa konnen? Because chak moun bay yon vèsyon, ok, ou tande vèsyon sa nan men animatè sa, ou tande vèsyon sa, ou tande bato koule, ou tande pat gen bato, ou tande bagay yo te tèt anba, so m pa. Ben, Roody li menm tou, tout moun nèt flou. Pyès moun pa vrèman konnen kisa ki pase dirèkteman. Frè Gab tou te swete pou Mechanste tounen paske vrèman li panse ke fòk Mechanste pran Krisla nan lavi l avan ke li swa yon bagay pase. Videyo sa a pou dosye Mechanste a. Premyèman, m ta swete ke misye anfòm. M ta swete ke misye, par la grâce de Dieu, retounen vin pale, vin tounen kontinye chante paske misye te jis nan Kris pran l. Avan Kris pran l, m ta renmen l pran Kris. Men sepandan, nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki trè solidè. N ap gade 12 janvye kòman nou te met tèt nou ansanm pou nou te etire lòt anba dekonm. Lè nou gen pwoblèm nou toujou moutre jan ke nou gen fòs. M ta swete ke chak grenn moun ke nou renmen, kèlkeswa l te zanmi, fanmi, an nou met tèt nou ansanm, pa tann se lè yo pa la pou n moutre yo lanmou an. Paske moun sa w renmen an, si w te ba l ti lanmou sa pandan ke l gon pwoblèm, li t ap ba l plis motivasyon pou l kontinye pwodui plis. Kidonk, m ap lanse mesaj sa ba nou menm, kèlkeswa moun ke w genyen, yon atis, ou ka tag li nan videyo a, di l ke w renmen l. Li te mèt te yon kèlkeswa moun k ap gade videyo a. M pa vle pou n ap veyikile lanmou mòtyè. Se lè moun nan gen yon pwoblèm oubyen l mouri pou n ap montre jan l te bon, jan l te gen kapasite. Nou se yon pèp ki gen anpil valè. Kidonk, Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou. Mechanste, par la grâce de Dieu, m kwè ke w ap retounen, paske avan Kris pran w, w ap pran. Sa se te youn nan dyalòg vrèman ke li menm pèsonèlman te gen avèk Mechanste, ki te toujou fè l santi ke yon lè kanmenm l ap konvèti. E frè Gab, Mechanste. Bon, sa ke n kapab di nan dosye Mechanste a, nou menm pèsonèlman, sof ke mwen menm, m swiv Mechanste lontan sa, e menm pwoblèm ki te genyen konsènan mikwo a, vrèman ke anpil moun ap pale de li, se youn nan rezon vrèman ki fè Mechanste pa ka vwayaje, e mwen menm tou m te swiv mouvman sa. Pa bliye, anpil nan nou, nou tout fè erè. Mechanste nan moman ke l te fè l la, ki laj Mechanste te kapab genyen? Petèt 21 an, 19 an, 21 an, m pa sonje dat la egzakteman, men Mechanste se pa youn nan moun vrèman ki te gen anpil laj alepòk, se te moman foli, moman atis li, pou l montre w ke l atis, gon bagay ki pase, just li menm tou l te konsyan ke sa l te fè a pa bon, men kanmenm se atis, Mechanste pa premye moun vrèman ki fè yon bagay ki pa fè tout moun kontan, paske vrèman gen anpil lòt atis, lè se atis ke w ye, tanperaman ke w gen deyò sèn nan, se pa li menm ke w genyen nan moman ke w ap pèfòme a. Moman w ap pèfòme a, gen anpil bagay ki vin nan tèt ou. Men mwen animatè, moman ke ou nan lari, tout moun kapab di, ou gad jan misye, e pa misye ki te timid anpil la. Mwen menm pèsonèlman, m se youn nan moun ki timid, men kanmenm, lè m dèyè mikwo a, se yon lòt bagay. Lè m ap fè animasyon, se yon lòt bagay. Se menm jan pou nenpòt lòt atis la. li gon fason ke l vibe, gon vibe ki vin jwenn li, li aji yon fason ke ou gen dwa pa konprann. E m panse ke mwen menm tou sa ke m ap di sou dosye Mechans-T a toujou, Mechans-T se youn nan moun vrèman, pou mwen menm, ki gen anpil, anpil talan, e ki gen anpil talan, e si Mechans-T te gen chans vrèman rive Ozetazini, legal, gen tout bagay li, Mechans-T t ap ba nou on lòt tip de Mechans-T ke l t ap ye, paske vrèman Mechans-T tout ou wè l ap viv an Ayiti, stil li, fason ke l abiye, ou wè vrèman se menm jan n kapab di black ameriken, atis ameriken yo, men si l ta vin nan sous la toujou, Mechans-T li menm tou, li pral gen kote ke l pral swiv pou l fè ankò pi bon toujou. E m ta swete ke tout bagay ale byen pou Mechans-T, paske vrèman se yon jèn ke m renmen, sitou, li gen yon mizik ki di sa tris, tris, tris. Se yon mizik ke m tèlman renmen, e se pa sèlman mizik sa ke m renmen nan sa Mechans-T fè yo tou, gen anpil lòt mizik ke l fè, e m panse ke nou menm tou n apresye. Ann priye pou atis la pa ta gen anyen. Se yon jèn ayisyen, nou deja soufri deja, nou gen anpil pwoblèm deja nan peyi nou. Ann pa swete ke anyen mal rive atis Mechans-T. Ann priye pou l tounen sen e sof, menm sof ke menm lè l ta rive Ozetazini, menm lè se nan men bato yo, nan bato ke l te kapab ye toujou, nou swete ke yo relache l. Menm angouman sa genyen pou nou wè kòman n kapab eseye jwenn Mechans-T a tou, si toutfwa vrèman l ta lanmen nan bato ameriken yo tou, yo ta vin ansanm avèk li tou, ann fè menm jan tou pou nou wè si yo te kapab eseye fè Mechans-T legal, pran avoka pou li tou, pou nou retire l nan sa ke l ye a. Paske vrèman, nou bezwen jèn yo, nou bezwen tout atis nou yo, nou renmen yo, e se youn nan bagay ke m ap di tou, avan ke m ale, ekstrèmeman enpòtan, ann sispann anmègde atis yo, ann sispann detwi yo avèk mikwo ke n gen nan men nou, sitou animatè oubyen yon lòt moun, enfliyansè tou, pa bliye, atis yo dèfwa nou pa konn kisa k ap travèse yo, nou pa konn kisa k ap pase andedan yo, paske vrèman moun yo, se moun ke yo ye, yo gen anpil bagay tou k ap travèse yo. E imajine w, m t ap tande Fredly, li di ke mennaj Mechans-T pa an Ayiti, li aletranje, li te jwenn Biden, li monte, Mechans-T li menm tou pa ka monte, se pa rapò avèk tout rezon sa yo ki fè l monte Ozetazini. E se pou m ka montre w vrèman dèfwa moun nan gen bagay ke l fè, e pa sa l ta swete fè. Yon atis tankou Mechans-T, li pa ta sipoze an nesesite kòmsi pou l pral nan goumen, swa pou l pase pa bato pou l ale Ozetazini, paske vrèman tout bagay yo nèt nan men l, ta sipoze nan men l. E l ta sipoze se youn nan moun vrèman tou ki gen anpil lajan tou pa rapò avèk fason ke l t ap jwe oubyen kèlkonk. So, lefèke n soti an Ayiti, an Ayiti vrèman moun pa bay èv ou yo valè, yo pa ba w antanke atis valè ke w merite a vrèman, e leta peyi w neglije w e sesi, w ap wè tout sa k ap pase la, menm pyès nòt pa sòti sou Mechans-T ki sòti de la part gouvèneman an oubyen whatever kòman yo rele yo a, pa gen pyès nòt ki sòti sou sa, e kòmsi se te on rien, m panse ke sa yo pa bon. Se tout sa yo pou n bat pou n chanje nan peyi nou, pou n kapab eseye gen tout valè ke n merite deyò, deyò. N ap di w mèsi, mèsi lefèt ke vrèman w te pran swen w, pran tan w vrèman pou tande nou, e nou vrèman, vrèman kontan. N ap di w ke n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. N ap vin avèk videyo Shassy a tou, ki te di ke li gen enfòmasyon ke Mechans-T byen vivan. Ok. Mèsi tout moun, pa bliye kite kòmantè pa w,.